Mwen vle w dekouvri avè m 7 peyi ki gen pi bon salè minimòm. Salè minimòm sa yo vrèman elve. Ou pa bezwen metye, ou ka ale kòmanse travay epi w ap touche bon lajan. Pa bliye like videyo sa, abòne avè m si w poko fè sa. An nou dekouvri avè m 7 peyi ki gen salè minimòm yo ki pi elve nan mond lan. E premye peyi a, li vrèman enpòtan, ou pral sezi tande ki peyi li ye. An nou kòmanse, setyèm peyi mwen gen nan lis mwen an, ki pi byen peye antanke salè minimòm, ou pa bezwen gen diplòm, ou pa bezwen anyen. Lè w fin travay, pa mwa, ou sipoze touche 2850 dola. Ki peyi li ye? Peyi sa rele Nouvèl Zeland. Nouvèl Zeland, lè w travay, w ap touche 2850 dola pa mwa, san diplòm, san anyen. Ok, sizyèm peyi, sizyèm peyi, lè w touche, w ap touche anviwon 2980 dola chak mwa, san diplòm, san anyen. Sizyèm peyi a, li se Irland. La Irland, w ap touche 2980 dola chak mwa Bondye mete, san diplòm, san anyen. E senkyèm peyi mwen gen nan lis mwen an, li rele Bèljik. Lè w travay o Bèljik antanke salè minimòm, lè w resevwa salè minimòm nan chak mwa, ou sipoze touche 3050 dola. Ou pa bezwen diplòm, ou pa bezwen anyen, sèlman travay, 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 e a la fen di mwa, ou sipoze resevwa 3050 dola ameriken chak mwa. E katriyèm peyi mwen gen nan lis mwen an, katriyèm peyi, nan peyi sa, w ap touche 3190 dola chak mwa. Kòman peyi sa rele? Peyi sa rele Peyiba. O Peyiba, lè w fin travay chak mwa, ou pa bezwen diplòm, ou pa bezwen anyen, w ap touche 3190 dola chak mwa kòm salè minimòm. Nou pral kòmanse antre nan gwo koze yo. Peyi sa, li peye 3410 dola chak mwa Bondye mete lè w fin travay. Ou pa bezwen diplòm, ou pa bezwen anyen, ou pa bezwen al lekòl. Depi w travay nan peyi sa, w ap touche 3410 dola. Ki peyi li ye? Peyi sa rele Ostrali. Si w ale an Ostrali, ou pa bezwen diplòm, ou pa bezwen anyen. Depi w ap travay, fè kenpòt travay w ap fè a, omwen w ka fè 3410 dola chak mwa Bondye mete. Dezyèm peyi mwen gen nan lis mwen an ki peye 3820 dola chak mwa Bondye mete san diplòm, san w pa bezwen sètifika, ou pa bezwen anyen. Kèlkeswa travay ou jwenn nan, l ap peye w 3820 dola chak mwa kòm salè minimòm. Peyi sa rele Luxembourg. La, m garanti w si yon moun tonbe la, yon Ayisyen tonbe la, w ap byen pase. 3820 dola. Anpil moun ki Etazini k ap travay, yo pa fè 3000 dola pa mwa. Y ap travay kòm salè minimòm. Yo pa touche menm 2500 dola pa mwa. Yo touche mwens ke sa toujou. Alòske Luxembourg, ou touche 3820 dola chak mwa kòm salè minimòm, san diplòm, san anyen ditou menm. E premye peyi mwen gen nan lis mwen ki nimewo 1, ki chanpyon. La, si w rive la, monchè, ou pase. Kòm salè minimòm, yo peye 5000 dola ameriken chak mwa. San w pa bezwen yon diplòm, san w pa bezwen sètifika, ou pa bezwen anyen, w ap touche 5000 dola pa mwa. Devine ki peyi sa ye? Di l nan kòmantè a. E moun ki gen premye kòmantè ki genyen an, l ap jwenn yon kado nan lòt videyo ke m ap fè a. Salè minimòm ni se 5000 dola chak mwa. Èske w genyen? Ok. M ap bay li. Premye peyi mwen gen nan lis mwen an ki touche, ki peye kòm salè minimòm 5000 dola chak mwa, san diplòm, san anyen, li rele, Swis. La Swis, la ou touche 5000 dola minimòm. Minimòm, mezanmi. Imajine w gen yon diplòm. Imajine w ou gen yon sètifika, ou aprann yon bagay akote. Se pa lajan w ap fè ankò non men. Lè w ale an Swis, w ap touche 5000 dola chak mwa Bondye mete san diplòm. Sa se salè minimòm. Salè minimòm vle di salè de baz. kote ke kenpòt travay ou fè, w ap touche lajan sa pou li. Pa bliye ke si w te renmen videyo sa, like li, pataje l, abòne avè m pou plis videyo e di nan kòmantè a ki videyo ou ta renmen m fè pou ou ankò.